Bonjou bonswa YouTube, kòman nou ye tout moun? Nan videyo jodi a, nou pral eksplike w efè te asosi lakay fanm ansent yo. Gen anpil fi, depi yo ansent, yo toujou ap bwè te asosi sou pretèks ke l ap fè timoun nan wouj, l ap bay timoun nan bèl koulè. Ok, nou pral eksplike w. Gen anpil bagay ke nou menm nou pa konnen. Menm jan lè ou se yon fanm ansent, ou ale lopital, yo di w tèl medikaman pa bon pou ou, tèl bagay pa bon pou ou, se menm jan pou fèy yo tou. Lè ou se yon fanm ansent, se pa tout renmèd fèy pou pran plezi w ap bwè, se pa tout te fèy pou pran plezi nan bwè paske li konn gen gwo konsekans apre. Èske te asosi gen rapò pou l wè avèk koulè yon bebe? Nan videyo sa nou vin di w si w se yon fanm ki ansent evite pou w pa bwè te asosi paske lè w bwè te asosi gen anpil bagay ki ka rive w. Kote ke li ka fè w pèdi bebe a, li ka fè w fè bebe a avèk malfòmasyon. Kote ke w ka fè bebe a ou wè vizaj li diferan, ou wè zye l yon jan, bouch li yon jan ke w pa ka konprann. Menm jan ou respekte dòz medikaman yo, se menm jan pou fèy la tou. Menm jan gen medikaman, gen yon kategori moun ki pa ka pran nan, se menm jan pou fèy yo tou. Donk, lè w se yon fanm ansent, evite bwè te asosi. Donk, koulè yon moun pa gen rapò pou l wè avèk te asosi. Fanm ansent pa dwe bwè te asosi paske sibstans ki nan te asosi a ka koz tout sa yo nou sot di la, kote ke li ka fè w pèdi bebe a, li ka fè bebe a fèt avèk malfòmasyon, li ka domaje timoun nan. Donk, Si w se yon fanm ansent, evite bwè te asosi. Te asosi pa pou fanm ansent. Sa nou dwe konnen, moun ki gen po nwè, po wouj, po klè, se gras avèk yon pwoteyin ki rele melanin. Tout ras gen melanin nan nan yon nivo pi plis ke yon lòt. Alò si w se nwa, ou se wouj, ou klè, donk fyè de koulè w. E anplis nou menm ki gen po nwè, ki gen po pwès la, nou gen mwens chans pou nou fè kansè po. Alòske moun ki gen po klè, po wouj, yo plis gen chans pou yo fè kansè po. Alò, whatever koulè ou ye a, kit ou wouj, kit ou nwa, kit ou jan w te ye, donk fyè de koulè w. E fyè de koulè pitit ou, kit li nwa, kit li wouj. Alò, se ti konsèy sa m te pote pou nou. Mèsi paske w gade videyo a. Pa bliye lè w fin gade l, pataje l avèk yon fiti manman, yon moun ki manman deja, pou yo ka konnen tou. Mèsi!